Yon sèl sijè k ap pale nan kominote ayisyen an, se Erik Prince. Kiyès ki Erik Prince sa a? Ah, ban m di w. Erik Prince se yon fondatè konpayi militè prive ki rele Blackwater, e li gen yon istwa kote li patisipe nan operasyon sekirite atravè lemond. Anpil nan nou ap di, ebyen, Daph, kòman fè li rive ann Ayiti? M ap di w, nan avril 2025, Erik Prince te rankontre ak otorite wo plase nan gouvènman Ayiti an. Gouvènman ayisyen an te kontakte Erik Prince kòm yon siy yo dezespere pou jwenn asistans pou konbat vyolans gang yo ki depase kapasite polis nasyonal la epi ki lakòz plis pase yon milyon moun oblije kite lakay yo. Mwen t ap gade yon entèvyou kote yon moun di konsa ke Ayiti peye Erik Prince 400 milyon dola. Mwen vle di nou konsa ke poko gen detay sou konbyen kòb Ayiti bay Erik Prince, oswa ki kontra ki ofisyèlman ki siyen. Men, li klè ke gouvènman ayisyen an pare pou travay ak konpayi sekirite prive pou mete lòd nan peyi a. Erik Prince te kritike politik Etazini an, espesyalman desizyon Prezidan Biden nan pou sipò fòs sekirite entènasyonal Kenya ap dirije a. Nan youn nan podcast li yo, Erik Prince te konpare sa k ap pase ann Ayiti an avèk yon fim ki rele The Purge, ki se yon fim ki kote pa gen okenn lalwa, tout moun ap touye moun san kontwòl. E li te fè sa pou l ka konpare, pou l demontre nivo vyolans li genyen ann Ayiti. Pou kounye a, pa gen prèv ofisyèl ki montre gouvènman ayisyen an peye Erik Prince oswa ki gen kontra ki ekri. Prezans li montre ke kòman sitiyasyon an grav e kijan Ayiti bezwen solisyon rapid pou retabli sekirite l. Ok, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe, e m ap wè nou nan yon lòt videyo. Se Daphné!